Fen dane, epòk sakrifis. Fen dane, epòk moun bay moun nan plas moun. Fen dane, epòk moun ap sòti yo pa antre. Fen dane, epòk zanmi pral bay zanmi kawogan. Fen dane, epòk angajman avèk kontra pral renouvle. Fen dane, epòk anpil san konn vèse. Enben nan moman sa, nenpòt kote w ap gad videyo sa, mwen deklare dans le nom de Jésus, ou pap pase nan sakrifis ki gen pou fèt yo. Pitit ou pap viktim nan sakrifis ki gen pou fèt yo. Mari w pap viktim nan sakrifis ki gen pou fèt yo. Madanm ou pap viktim nan sakrifis ki gen pou fèt yo dans le nom de Jésus. Ke tout angajman ki pral pran sou non w nan fen dane sa, se pou yo san zefè au nom de Jésus. Mwen kabonize yo au nom de Jésus. Mwen defèt tout maji k pral fèt sou non pou fen dane sa au nom de Jésus. Tout dyab bitasyon y ap voye al bwè dlo lakay ou.